Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nan pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen tounen avèk yon lòt resèt pou nou ki se chanpou ansanm avèk lalwa epi womaren. Sitou pou moun ki gen cheve yo k ap plede tonbe, moun ki gen chit nan cheve yo. Nou konnen ke womaren an li menm, li se nimewo 1 pou rezoud pwoblèm chit alopesi nan cheve. E lalwa, nou konnen li la pou fòtifye cheve a. Kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen lalwa. Yon pat lalwa, w ap pran jèl lalwa, epi w ap bezwen fèy womaren. Nou p ap itilize bwa womaren, n ap itilize fèy la sèlman fwa sa. Donk, w ap pran fèy yo, epi w ap blende yo ansanm avèk jèl womaren e lalwa. Ou pa bezwen ajoute dlo ladan l. Lè w fin koule l byen koule, e lè w fin blende l byen blende yo byen fen, kounye a w ap pran yon twal oubyen yon pye bwa, yon pye ba, epi w ap koule l. Answit, w ap ajoute l nan chanpou ou konn sèvi abityèlman. Kèlkeswa chanpou an, ou melanje l ansanm avèk li epi ou lave cheve w avèk. Raple w ke lè w ap fè melanj lan, pa melanje l avèk anpil chanpou paske ou konnen se bagay natirèl, li p ap ka vrèman konsève. Men ou kapab prepare l pou yon semèn ou de. Oubyen chak fwa ou pral lave cheve w, ou jis fè menm pwosesis la, ou blende kèk fèy womaren ansanm avèk lalwa, ou koule l byen koule, epi ou melanje l avèk chanpou, epi ou lave cheve w nòmalman. Donk, se konsa ou kapab prepare chanpou avèk lalwa e womaren pou ede cheve w pouse. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo. Pa bliye mete tout ti astis sa yo an aplikasyon pou nou kapab genyen yon bèl.